Avan mwen te rankontre APA, mwen te gentan ap travay nan sal de klas deja. Men mwen pa t gen ase de metòd avèk estrateji pou mwen te kapab jere sal de klas mwen. Avèk modil ke mwen vin jwenn nan APA ki pale sou jesyon sal de klas, ki pale de klima pozitif. Anplis de modil sa yo mwen jwenn, mwen jwenn de modil tou ki pale de kòman mwen kapab ede aprenan m yo devlope plis konpetans. Nou genyen metòd KVA, nou genyen APA, nou genyen sosyo-konstriktivis, nou genyen metòd dediktiv. Avèk metòd sa yo, mwen jwenn plis rezilta. E aprenan m yo devlope yon pakèt konpetans ki kapab itil yo pou lavi pèsonèl yo e lavi pwofesyonèl yo. Sa vin fè mwen fini pa konkli pou m di ke APA pa bay fòmasyon, men APA se yon mouvman transfòmasyonèl. Mwen wè pwogram Anseye pou Ayiti a kòm yon mouvman lidèchip transfòmasyonèl olye de yon fòmasyon. Paske vizyon Anseye pou Ayiti a depase ansèyman. Kote Anseye pou Ayiti pa sèlman fòme anseyan pou anseye, men li fòme nou pou nou vin chanje sistèm lan.